Mwen salye tout moun k ap gade videyo sa, medam e mesye, se yon plezi pou Nouvèl Ayisyen toupatou rantre lakay ou pou l ka pote bon jan enfòmasyon pou ou menm. Gen plizyè òganizasyon sosyal ki denonse depòtasyon masiv ayisyen yo lakay dominiken yo. Yo fè konnen ke yo menm manm òganizasyon angaje sa yo, yo pran ak de depòtasyon ilegal pou yo mete ayisyen deyò ak vyolans fizik ke otorite yo fè sou migran yo, ki enspire pa hèn e diskriminasyon rasyal ki raple nou masak yo te fè sou ayisyen an 1937. Gen dè milye ayisyen ke Repiblik Dominikèn mete deyò nan kondisyon inimèn, dwa yo pa respekte. Fanm ayisyèn yo viyole, yo vòlè byen yo. Yo arete migran yo lakay yo, leswa, toutouni, nan lopital, yo bat yo, yo maltrete yo, yo mete yo nan prizon san manje, yo touye yo, e yo transpòte yo nan machin ki tankou ti kalòj kòm bèt. Ayisyen yo viktim de menm sò la sa ki gen papye yo. Yo pa verifye dokiman yo. Genyen ladan yo ki oblije peye pou yo kapab libere yo. Lè konsa, nèg otorite dominikèn yo konnen mesye yo se lajan ke y ap fè sou kominote a. Avan ke yo voye Ayisyen yo lakay yo, migran yo pase plizyè jou nan detansyon san okenn posibilite pou kominike avèk pwòch yo oubyen reprezantasyon konsilè nan peyi yo. Otorite dominikèn yo pa gen kenn respè pou Konvansyon Amerikèn Dwa de Lòm ki preskri nan atik 22 alineya 9 lan, ekspilsyon kolektiv etranje li entèdi. On peyi ki pa respekte mo sa yo, li pa kapab respekte migran yo. Yo di ke an desanm 1999, te gen yon antant de 8 pwen ki te siyen ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn ke yo te rele l Pwotokòl dakò sou mekanism pou yo voye Ayisyen tounen oubyen fikse kondisyon pou ke yo ka fè depòtasyon. Premye pwen ki te gen ladan l, yo di yo pa sipoze voye moun tounen ant 8 è di swa ak 6 è di maten ni le dimanch. Dezyèm pwen an, yo di ke yo pa sipoze separe timoun ansanm avèk fanmi yo. Twazyèm pwen an, dwa migran yo pou yo kapab rekipere salè yo oubyen byen ke yo gen nan peyi a avan yo voye yo tounen. Katriyèm pwen an, se pou yo remèt a chak migran depòte yon dokiman de rapatriman. Lòt pwen ki vin gen ladan yo di, piblikasyon sa a, li sipoze genyen de lis non moun ki twouve yo nan pwosesis rapatriman an, pou yo remèt bay otorite diplomatik ak konsilè ayisyèn yo ki akredite an Repiblik Dominikèn pou kapab asiste yo. Òganizasyon yo fè konnen, nou menm òganizasyon sinatè prezant sa a, nou endinye pou n wè kòman komès anba tab viza dominiken ap fè avèk ayisyen pou 500 dola ameriken o pwofi de gouvènman dominiken an nan 5 konsila yo. De plis, sòlda dominiken yo ki kowòganize de vwayaj chak swa. Pi wo otorite dominikèn yo okouran de sa. Yo pataje lajan an, epi y ap voye Ayisyen tounen pa pil, pa pakèt, jisteman pou yo kapab fè lajan ansanm avèk yo. Òganizasyon ki siyen dokiman sa a, yo denonse gen 3000 Dominiken k ap antre chak jou sou teritwa ayisyen an pou yo al travay nan Kodevi. Responsab dominiken yo, yo temwen de ak sa yo, men yo an konplisite avèk otorite ayisyèn yo. Nou menm òganizasyon sinatè de prezant lan, nou rekonèt dwa otorite dominikèn yo pou yo voye tounen migran iregilye yo san baz diskriminasyon. Sepandan, tout rapatriman li dwe fèt nan respè nòm a akò ki siyen. Sitiyasyon iregilyè yon migran, li pa retire l dwa imanite l. San dokiman, migran rete yon moun ki titilè de dwa natirèl e inalyenab. Nou menm òganizasyon sinatè de prezant sa a, nou denonse manm gouvènman ayisyen an ke ki peye pa dominiken yo. Sèten responsab ladwàn ak imigrasyon ayisyen travay nan enterè dominiken yo. Yo peye yo, yo abite e envesti an Repiblik Dominikèn, yo resevwa dèzavantaj o detriman de Ayisyen yo. Se poutèt sa, otorite sa yo fèmen zye yo sou dram k ap pase Ayisyen yo e migran yo an Repiblik Dominikèn. Gen on lis de egzaksyon e moun ki konplis nan bagay sa yo. Medam e mesye, òganizasyon sa yo, yo fè yon ansanm de pwen jisteman pou ke yo kapab respekte. Antouka, nan jan sa ye la a, nou pral fè w konnen ke òganizasyon sa yo fè konnen chak Ayisyen angaje pou sove Ayiti, pou envesti nan peyi yo, ke lajan Ayisyen yo pwofite ak Ayisyen e kowonpi yo, lajistis dwe pouswiv yo. Yo di ke plent sa a, li depoze pa devan enstans entènasyonal yo e yo rete mobilize nan respè dwa migran ayisyen yo. Pou ansanm òganizasyon ki siyen dokiman sa a, nou genyen Jocelyn Joazar pou ASCOMO ak yon pakèt lòt moun, nou genyen pati politik Pitit Desalin, GREDO, ABKW, Team Kapwa, Sektè Jenès la, ACFOD, Asosyasyon Komèsyan Fwontalye, Platfòm Divòs, Asosyasyon Chofè Kamyon. Medam e mesye, se yon ansanm de òganizasyon ayisyèn ki mete tèt yo ansanm, ki pran desizyon sa a pou yo pote plent devan kominote entènasyonal kont dirijan dominiken yo. Antouka medam e mesye, jan yo fèl la, mwen bat bravo pou sa, paske yo non sèlman yo prepare yon dokiman an bòn e di fòm, e answit ladann yo revele tout pwen ki ekstrèmeman enpòtan sa ke Luis Abinader ap fè kominote a pase. Bravo avèk tout òganizasyon sa yo, mwen espere ke nou kanpe pou ke nou kapab defann dwa frè n ak sè nou yo ki kay vwazen an ki bezwen sipò nou. Antouka, mes chers amis, Nouvèl Ayisyen toupatou toujou la, toujou ap chèche bon jan enfòmasyon pou ka pote pou ou menm. Mèsi a chak moun ki t ap gade videyo sa a. Pa bliye abone sou chanèl lan paske ou konnen chanèl sa a se chanèl pa w li ye. Babay e n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo.